Salut tout moun! Sa depan de lè ke w rive sou videyo sa, mwen di w bonjou oubyen bonswa. Ok, objektif videyo sa jodi a, nou pote 2 kòd pou ou pou kapab fè bagay ki vrèman enpòtan sou telefòn ou. Ok, men avan menm ke nou kontinye ansanm avèk videyo a, nou pral ogmante yon poz e n ap retounen. Ok, nòmalman mwen di mèsi avè tout moun ki aprann kijan pou yo abòne ansanm avè chanèl Ti Kominote Lakay. Nou pa gen anpil tan pou nou bay anpil ti detay nan videyo sa, men n ap tou rantre nan manman koze a la pou la. Ok, ou menm ki gen telefòn ou ki toujou ap di w li bezwen espas, kon fè 1, 2, 3 ti foto epi telefòn nan di, nyè, m bezwen espas. Ok, enben jodi a ansanm avèk nou nan Ti Kominote Lakay, sa fini. Ok, rale telefòn ou kounya la, al konpoze etwal dyèz 99 00 dyèz. Ok, li pral mennen w nan yon paramèt konsa. Ok, lè ke li mennen w nan paramèt la, w ap ale nan delete dump state, ou tande delete dump state, locate, ok, locate, klike sou li. E lè ke w klike sou li, epi li di w delete dump, epi w ap klike sou ok. Wè la, kon w fin fè sa, epi retounen nan paramèt telefòn ou, ok? Retounen nan paramèt telefòn ou, e apre w fin retounen nan paramèt telefòn ou, al redemare telefòn ou an. Ok. San pran tan ankò, nou pral mete yon lòt bagay nan men w, ok? Ou konnen, moman sa la, raketè nan lari, tout moun ap bat pou yo fè kòb, paske nou gentan konnen kòman peyi a ye. Men gras a Ti Kominote Lakay, nou pral moutre w yon nouvo teknik si ke telefòn ou ta vin gen pwoblèm oubyen ou ta renmen achte yon nouvo telefòn, kòman pou verifye èske telefòn nan orijinal oubyen si telefòn nan se yon kopi. Ok, rale telefòn ou kounya la, al konpoze etwal, dyèz, 0, etwal, dyèz. Ok, l ap ba w yon paramèt konsa, ok. Depi ke li pa ba w yon paramèt konsa, ou mèt konnen telefòn ou an se yon fotokopi. Ok, w ap gentan konnen li se yon fake, ok. E lè ke li ba w sa konsa, si ke ou klike nan red, l ap ba w wouj, ba w konsa, ok. E si ke ou klike nan green, l ap ba w vè. E si ke ou klike nan blue, l ap ba ou ble. Ok, nòmalman, depi ke w ta eseye fè sa, ou wè li pa ba ou paramèt sa, ou mèt konnen ke ou pran nan kana. Ok, ou gentan mèt tou mete nan tèt ou ke ou pran nan kana. Antouka, mèsi paske ou te la ansanm avè nou nan videyo sa. E mwen di w mèsi paske ou abòne. E ou menm ki poko abòne, m ap mande w pou kapab abòne epi pa neglije pataje videyo m yo epi vide like sou mwen si w panse videyo m yo vrèman ede w. Tchaw, tchaw, n ap kontre nan yon lòt videyo.